M pa kwè. Men sa n ap fè. Non, sa resi twòp pou mwen. M pap kapab, m pap kapab. Fò m met yon fen nan sa. Blanc, epi w rete sèl ap kriye ou pa janm vle di m sa w genyen. Pale ansanm avè m non, sa w genyen? Pwoblèm. Anpil pwoblèm. Kisa w gen konsa? Pale ansanm avè m. Ou konnen m toujou la pou ou. Mèt pale ansanm avè m. Di m sa w genyen. Astrid, mwen wont, twonpe pa konn twonpe. Vrèman? Oh. Sa vle di manman w ap twonpe pa konsa avèk yon lòt gason? Se yon gason ki te ka pi ba, men manman, se ak yon fanm l ap twonpe pa fanm ankò. Gad. Non. Ka grav. Kisa w di? Avè yon lòt fanm? Wi. M vrèman sezi wi. M pa konn bagay konsa. Antoulèka, konsole w, ok? Konsole w. Dayè, ou konn, lè w bezwen m konn kote w ap jwenn mwen, ou tande? Konsole w, ann ale. Vini m al mennen w. Ou pa ka rete ap kriye konsa nan lari. Oh oh, leve. Leve. Èske w ka di m kote w soti la? Ah cheri, pou sa w bezwen konnen? Bon, bon m ap vini la ou etone ou wè m, di m ki kote w soti, paske moman sa yo m wè w soti souvan, m pa gen kontwòl ou nan kay la. Èske w ka ban m yon eksplikasyon silvouplè? Cheri, ou pa bezwen fache, kay Marylouise m soti. Wow! Angel, silvouplè, mwen gen malè. Kòman w di? Angel? Kòman w fè konn non m? Wow, yon non enpòtan pou mwen konsa cheri, mwen t ap pa janm pa kenbe non an. Kenbe l, m pa sonje m te ba w non m non. Ou trape non m. Non enpòtan pou mwen cheri, m ap toujou fè demach pou m konnen non. Apre non an, nimewo. Bon se sa m ap chache menm se nimewo a ki ap plis enterese m. Ok, kisa w genyen? Kisa m gen cheri? M te di w sa deja, se renmen m renmen w. Jan w ye a m wè w byen razè, poukisa w pa pran lanmou sa w vann? Oh, se m vann li cheri. Se ou menm m ap achte paske m renmen w. M pa anvi. Ou pa anvi? Men poukisa w ale? Ou pa tann mwen fin pale ansanm avè w? Shit, miss. Anfèt, m kwè ke ou pap ban m manti. Apwopo, sa Milouse di w de mesye blan ansanm avè l? Bon, ou konnen cheri, Milouse eksplike m, men sa Milouse di m yo, m pa wè anyen non, m jis wè se yon lojik, ilojik, wi. Kòman ilojik la? Ilojik, cheri, Milouse pa eksplike m yon bagay ki mal. Li jis di m yon bagay ki nòmal. Paske Milouse pap ban nou manti. Paske m te pale ake Milouse, Milouse, m di Milouse konsa, mesye blan di l ap mete l deyò si bagay yo konsa toujou. E m ta swete Milouse fè respè l. Men, cheri, Milouse pa fè anyen ki mal. Li di w pa si ke Milouse gon lòt nèg sou mesye blan? Non, Milouse pa gen gason sou li. Antouka, pa gen pwoblèm. Dakò cheri? N ap pale. Tout bagay ok? Ok, lakay la pou ale la? Wi. Ebyen ale, m ap soti. Dakò. Moman sa yo. misye ap regle kalte bagay m pa konprann. Fò m eseye jwenn ak Ricavens pou m mete Ricavens sou kou a. Sa w gen vizaj ou mare konsa? Ah, e pa yon epav ki sot pase ki ap anmèyde m la nèg. Sa k pase? M ap vin koze. Ou toujou sou fè blag ou menm. Ou bèl timoun, kòman w fè pa jwenn moun k ap koze avè w la? Ou serye? Kòman m fè pa serye? M konnen w konn istwa deja. Aprè sa k sot pase m nan, ou vle m tounen renmen ankò? Pou m pa serye, se sèm si m di w konsa, lè yon moun rele w pa janm kanpe pale avè yo? Èske w ka ret nan selibatè? M santi m byen. Bagay sa alamòd toujou ti. De tout fason, m p ap twò rete non, menm si w wè m fon ti chita avè w la. Dayè, mennaj mwen ap tann mwen pi wo a la. Toujou konsa. Dakò. M pa rete non. Orevwa manman. Ya, pa vin. Yo, kouzen. Oh, sa k ap fèt kouzen? Sa k pase? Sa nèt kouzen. Fòm anfòm wi. Yo, m bezwen w pou fè yon bagay pou mwen. Ki bagay li ye la? Ou konn Joane? Ya, m konnen Joane trè byen. Madanm mwen. Madanm ou. Dènyèman, m wè manzè biza. Oh. Poze bro. Ya, men nèg, poze. Fanmi. Yeah, yeah. Ou poze w la, eh? Ah, ou konnen la e blòk pa m di m toujou poze la. E lè w te di m ou ta poze w vre. Yeah. Yo! M gen news pou ou wi frè m. Sa ye la, bon, ah. Bon, ah, bon, mete m la, bon, mete m la, bon, mete m la. Poze, monchè. Yo. Yon ti pwogram anba a. Sa w panse si n al ladan l? Ah yo, ou pale de pwogram, se pa pwoblèm kòmsi pou m al ansanm avè w, men bon, ou pa menm fin konnen men, m pa konnen w vre men, nou senpman. Ya, ok, ok, ann fè yon ti bagay trè senp. Avan pwogram nan, pa bliye pwogram nan non. M pa bliye anyen monchè, bon, ap pale ansanm avè w. Ann refè yon ti konesans ankò. Paske m santi w anvi sa. On blagè w ye Reggie. E pa sa monchè, bon ou di w poko fin konnen m, ann refè yon ti konesans ankò. Yeah, men si w ap di m n ap soti men m pa konnen w vrèman, m pa konnen w. Ok, moun ki bò w ye bro? Mwen, nèg Okap m ye, depi nan janm rèd fò gentan wè sa G. Alèz. E sa ye, anpil love. Yeah. Yo. E ou nèg ki kote w ye? Okap tou. Kòman Okap tou a G? Yo, depi w se nèg Okap, fò w mete w nan sans bat wi G. Kòman Okap tou a G? Non, chak nèg gen stil yo, bro. Chak nèg gen stil yo. Depi w gentan nèg Okap fò w bat G. Chak nèg gen stil a yo, bro. Anben m ap tande w. Paske m pa gen menm cheve avè w la. M ap tande w a monchè. Pa enkyete w, bro. Pa bezwen pè. Yo, men sa k pase. Yeah. Babe. Ou bèl wi. Merci chéri, ou menm tou. Ou anfòm? Trè byen, ou konnen m ap toujou bèl. Pou mwen sèl ou bèl. Exactement, se pou ou menm sèlman, se ou menm ki mari m. Men lè w ap pase nan lari a, gen twòp moun ki bèl. Pa enkyete w bebe, dafwa ou gen tan, ou konnen deja, ou deja pou mwen, ou se madanm. M ta renmen pi si. Ou pa konnen, di m yon bagay k ap. Bon cheri, kisa w vle m ba w ankò? Jis di m yon bagay k ap. Se sèl mwen menm, se sèl ou menm ke m genyen. Se sèl mwen menm ke w genyen. Kisa w vle de plis nan men m? Sa vle di w rasire m ke se sèl sa. Cheri, se sèl sa. An pasan bebe, ou konnen sa k fè m vin la jodi a. M gen yon bagay trè trè enpòtan pou m pale avè w. Sa fè lontan ke m pa degaje santiman m pou ou. Pou sa w vin la? Egzakteman, se pou sa. Pou m kontinye, pou m kòmanse, an pasan cheri, m vle w fè w konnen ke ou bon anpil, abiman w mete a cheri m, tout ou menm. Ou konnen depi lè m ke m kwaze w la, ou pa janm sispann domine lespri m. M fyè de ou. Tout aksyon w, sa k fè m fyè de ou konsa, Mwen menm tou m fyè de ou. Toujou epate m, souri w, sa ke w toujou bò kote m. Tout sa yo, tout bagay sa yo konble m anpil. Gon ti pwogram anba. Sa w panse si n al ansanm? Mwen menm m di w kote gen anpil peche la m fonksyone, konsa m ye, la sa ap gen anpil ledi m. Men ap gen anpil. Nèg ki rèd tou. Ah, ben mwen m gentan rèd depi m la m rèd. Sa vle di kounya se bitch ki pou gen ap koule di pou n ap byen bòleng. Alèz. Ap gen anpil nèg ki rèd, sa vle di, yo, e, m on ti jan prese, sa w panse pita, si n wè bò diskò a? Yo, monchè, m te ba w kontak an, w ap ban m bri. Sa vle di mwen, jan m ye a m gentan bon. Sa vle di sou la, se on ti lè m ap fè, si w vle m ka chanje m tou, paske m gen sa yo pa pil, ou konprann? Bon, m wè w fre wi menn. Bon, mwen pa janm tcheke m pou sa m te di w la. M te di w m ka achte rad pou ou menn. Non monchè, ti bagay sa yo. Ou pa enterese? Ti bagay sa yo nou pa gen pwoblèm avè yo monchè. Sa vle di w ka jere lòt. Non m anvi fè w kado yon bagay, m anvi fè w kado yon bagay baz. Ah yo w ap fòse m pran menn. M pa sou sa kounya menn. Ann jere lòt aktivite yo pito. Pita n ap wè wa. Monchè, e kolonn mwen ye, sa w panse? Alèz, pita n ap wè wa. Epi. Ap gen anpil nèg ki rèd rèd. Yo mwen, ben, lè di m avè fonksyon, sa m kenbe de nèg k ap la di. Alèz ekip. Non, ou gentan konnen nou rèd. Alèz. Poze. Yo, piti sa yon fòkè wi nèg. A pa konnen m vre men l ap envite m nan pwogram, pale m de nèg k ap rèd di. Misye te gen anpil lèdi men epi konsa m aji tèt mwen. Mwen, m ap desann anba non men la se misye fè sa. Sa m vle w fè pou mwen? M vle w voye je sou manzè pou mwen, siveye manzè pou mwen. Ebyen ou bezwen remake yon bagay? Monchè e pa remake m remake yon bagay, ni se pa yon prèv de yon bagay ke m wè. Men konpòtman manzè vrèman biza. Genlè manzè ap regle yon bagay dèyè do m e m anvi konnen. Ou konnen, m pa wè ak ki kè pou m ta pran pwoblèm moun tankou w. E jwenn yon lòt tankou w l ap vrèman trè difisil. Paske moun tankou m nan genlè se yon sèl Bondye ki kreye l. Kòman w fè konsa? Kijan w fè kriminèl konsa? Kisa m fè cheri? Paske w kondane kè m. Li pa janm sispann bat pou ou. Sèl pou mwen l bat? Egzakteman bebe. Ou sur? Cheri poukisa ou still toujou kontinye ap ensiste? M vle konnen, m pè. Cheri se pou mwen sèl. Sa vle di, depi kounye a, depi jodi a, tout jès Johanne fè, tout kote Johanne prale, eseye wè kòman pou w ka swiv li, epi pou w vin di m. Dakò? Nan m ap jere sa monchè. Ebyen pa gen pwoblèm. Bagay sa monchè. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Lage sa nan men m. M lage. Oh, jere sa aprè. Yeah. Yeah. Johanne fini mete m sou sa l ale. Bon blan gen kote la. Kounya m wè papa m de retou. M gentan tonbe la. Ou pa bezwen pale gason m, m te konnen l ap tonbe. M te toujou di w sa. E ou konn ki sèvis ou pral rann mwen? Pran grenn bagay ou gen anndan an fout ou deyò lakay mwen. M p ap tande anyen, ou mèt soti mèt. E kisa m ta pral di w? Sèl ou ki gen kay? Daprè ou bagay sa m te ladann nan kay te ye? Silvouplè soti. Kite l pou mwen. Depi m deplase, m te gentan sou sa w menm. Men sou jounèlman, m jwenn prèv sa ke manman w ap twonpe m, ou menm avè l n ap fè wout pòt la. Pou antre al jwenn li, pou n mete nou deyò nan kay mwen an menm. Ok? Oh papa, mwen tou, m inosan de sa k fèt la wi. Ou pa gen anyen w ap di m frè m. Soti, ou menm a tout manman w. Cheri moman sa w m pa m pa konprann mesye blan menm e ou menm ak Milouse kòm m wè se ansanm avè w Milouse plis pale. Jiskaprezan, ou konnen, mesye Blanc sou emosyon, l ap toujou aji mal ansanm avèk Milouz, men Milouz pa nan anyen, cheri. Milouz se pi bon fi ki egziste. Li pa vle pran koulè menm, li di se mete Milouz l ap mete Milouz deyò piske Milouz ap twonpe l avèk Nayda. E poutan se pa vre. Antouka. Men pou dat ou mennen m la. Ou di m ou pral montre m yon bagay, men kisa l ye? Poukisa w fè m Men cheri, ou pa ka tann? Men pou dat sa a. Nou te tann demwazèl la ap vini. An, yon demwazèl k ap vini? Oh, m pa ka prezante w zanmi m? Men ou pa t di m sa. Ok, sa va, ok, sa va. Ou ka rele l? Cheri, w ap tann. Pran yon ti pasyans, l ap vini. Sa vle di tande w pa ka tann non. Men demwazèl la ap vini. Bonsoir. Bonsoir. Men pou dat ou mete nou kanpe la, jèn nonm nan tèlman fè move san avè m. M mete nou. Bon, sèl avè w m te gen kondisyon wi. Antouka, men mwen. Se sa kòm sipriz. Ok, men mwen. Jis avan, m prezante w mennaj mwen. Vens. BJ Vens. Enchante BJ Vens. Ou se? Angel. Enchante Angel. Dakò BJ Vens. M kontan rekonèt ou. Ou serye? M prezante w yon prens charman konsa? Poukisa w gade l de la tèt o pye? Ou wè l manke w bagay? Non, pa ditou. Antouka m bezwen w wi pou n pale an prive. Dakò, pa gen pwoblèm. Bon, mwen menm ale m ta prale wi. M ap lese nou. M kwè n ap wè yon lòt fwa wi Angel. Ok cheri sa va. Pa enkyete w ok. Bon gade ou pa ta renmen mwen vre non. Yon bèl timoun tankou w. Demaske w la tande mesye. Mwen menm wi Ozoma mesye. Humm. Wiltès pran fanm sa sou mwen la. E pa vre. Ah, sou fyèl anm pou sa ta pase monchè. Menm si m met bèk an wi mesye. M pa ka pran fanm sa. Reve ou wè Zoma sou nan dòmi. Isha, ou seryez? Kòman w ka esplike m sa? Kijan si m seryez la? Ya, m gen rezon mande w si w seryez. Kilè w kite lòt jenòm m te konnen an? Ou konn pran swen w benyen pou gade m? Sa vle di w konn gade m? Ou wè m gen pye gason? Ah! Jan ri non. Dat m te kite ti, ti, ti bagay la kounye a m prezante w prens. Ou ta sipoze kontan epi bat bravo pou mwen. Antouka, kè m fè m mal pou ou. Epi jan m ap gade l la, misye sanble yon inosan. Sèl ou gen? M konnen w pa gen sèl. Ou konnen lè m gon nèg m prezante sosyete an li kòm yon imaj, yon bèl flè. E se se sèl li m gen. M pa gen lòt non. Bon, e tout sa w ap post sou stati la? Sa yo ye? Sex friend? Talè. Poukisa ou gade stati m konsa? Stati m pa defini vi m non. Epi demwazèl, pa gate amitye m ansanm avè w tande. Ou ka panse ke nou twò byen pou nou ènmi. Antouka n kite sa byen. Ok? Ou konnen m renmen w anpil. Ann ale non. W ap tann yon lòt moun? Non, m pa gen lòt moun m ap tann non. Nou ka deplase ansanm. Che mesye. Wiltrès twò djòlè. Tchè, se te nou ouvri yon challenge ankò. Li fè twòp djòlè monchè. Humm. Ann fè pito mete m pi pre. Yo kouzen. Sa k fèt? Anfòm wi. Menm mwen madanm la mande pou ou deyò a. Madanm la mande pou mwen. Di antre monchè, kay tanpri pou li. Ah enben ok, pa gen pwoblèm. M ap fè l antre. Pa gen pwoblèm. Espre madanm lan fèt cheri. Enben se sa menm wi. Ben jodi a kisa w ap manje? Ah bon, on ti espageti pou mwen tou silvouplè dakò? Enben ok cheri. Èske w konn renmen bagay sa? M konnen. Kenbe sa.